Hey there! Hey there! Hey you there! Men preskripsyon an, men medikaman an. Mwen retounen ak yon lòt dòz pou ou, vin pran dòz pa w la. Videyo jodi a, se yon videyo trè senp li ye. Nan videyo jodi a, mwen vle pale de depresyon. Mwen vle ban nou update e nan videyo mwen te lage nan kòmansman oktòb, 2 oubyen 3 oktòb, mwen te pale de eksperyans mwen avèk depresyon. Depi lè sa a, m pa pale sou sa ankò. M pa di kòman mwen deal avèk depresyon an, kòman mwen cope avèk depresyon an. Jodi a, mwen vle pale de sa, paske jodi a se yon jou ki difisil pou mwen. E jodi a se yon jou kote sentòm depresyon yo plis vini e m ap konbat ansanm avè yo. Aprè eksperyans mwen gen avèk YouTube, gen de mo ki te ka pi fasil pou mwen pou m ka tradui an kreyòl, men bagay yo pa chanje non. Yo pa tèlman chanje. Lè m ap pale de sante mantal, gen anpil mo ki pa fasil pou m di an kreyòl. Mwen travay, lè m wè kliyan yo, tout sa m aprann, se jis nan lang angle a yo ye. Se mwen ki pou ta fè de rechèch pou m ka tradui yo jan pou m tradui yo a. So, genyen ki difisil pou m di. Men, mo m vle itilize jodi a, yo pa tèlman difisil non. Jodi a m jis pa mwen menm. Se youn nan jou kote m santi ke sentòm depresyon yo ap mache sou mwen. Mwen te prepare yon bagay pou m te pale egzakteman de sa, men m pa tèlman sou itilize l vre non. So videyo sa m pa konnen egzakteman kote l prale. M pa konnen vre, ok? So, ok, ban m pale egzakteman sa k ap travèse m jodi a, ki fè m santi m jan m santi m nan. So, jodi a plis pèsonèl, men l ap toujou kèk bagay ki afekte depresyon, ok? Youn nan bagay ki afekte depresyon anpil, se pa pran swen tèt ou. E depresyon an tou, se li menm ki rann ou pa pran swen tèt ou pafwa. Youn nan bagay ke ou ka fè ki montre ke ou pa pran swen tèt ou, se pa dòmi byen. Ok? So, depresyon an ka afekte ou kote ou pa dòmi byen oubyen ou dòmi twòp. Epi ou pa tèlman byen dòmi. E lè ou pa byen dòmi, ou irite fasil. So, sa se youn nan bagay ke m kwè ki ap pase m jodi a. Ok? Paske jodi a mwen fè anviwon 3 zèdtan dòmi, si m byen kwè. 3 zèdtan edmi. So, m pa dòmi. Yè swa m al dòmi bò zòn 3 zè edmi, m kwè. E maten an, fò m te leve avèk 7 è pou m te deplase lakay la. So, m kite lakay la. Mwen yon lòt kote kounye a, jan w ka wè a. M pa dòmi, but m te oblije leve kanmenm, paske nou te sipoze leve a lè sa a, pou n te ka rive la avèk yon lè. M gen enpresyon sa te ban m pwoblèm, vin irite m. Kote ke m leve, mwen ap prepare rad mwen, tout sa m ap bezwen, men nan yon feeling ki vrèman low, ki vrèman ba. Tankou m jis, you know, ap vrèman fòse tèt mwen pou m fè l, men, like, li pa santi m byen menm. Like, mwen lou, kò m lou, e menm jis konnen se yon obligasyon li ye. Li kòmsi se yon obligasyon li ye, se yon chores li ye, se yon travay ke mwen pa gen chwa pou m fè, fò m fè l kanmenm. E sa vin rann mwen santi m yon jan pi mal, because, paske, like, lè w ap fè yon bagay ke enèji a pa la, enèji m nan ki pa la, se paske m pa byen dòmi, m pa santi m byen. Yon lòt rezon tou, se ke mwen nan pwen kote m ap prepare m pou m soti a, se prepare m ap prepare m pou m retire kò m nan lakay mwen, kote mwen santi m pi alèz, kote m santi ke sa se comfort zone mwen. Sa se zòn kote mwen konfòtab, kote tout afè m ale jan mwen vle pou l ale, ou konprann? Kote se mwen menm ki kapitèn bato a, ou konprann? E jou maten kote m ap prepare m nan, m deja pa dòmi an, se te yon preparasyon kote m pral yon kote ke afè m pa nan plas ke m vle m ye a, tout bagay sa yo. Ou konprann, mwen se yon vizitè. Youn nan sentòm ke mwen pase nan depresyon ke mwen vrèman izole tèt mwen, ok? Mwen izole tèt mwen nan yon fason ke mwen pa vle pale avèk moun. E, m pa vle non, mwen pa sou pale avèk moun. Li pa fasil. Tankou, m ap pale avèk de, twa moun, maybe, ki nan circle mwen. Moun sa yo ke nou prèske pale chak jou. E si nou fè de, twa jou nou pa tande, mwen menm sa ban m pwoblèm. Koze sa, oh, ou konnen ou ta sipoze tcheke sou mwen. Men si m tcheke sou ou, m pa ka jwenn ou, m pa kontan. Paske se nou sèl mwen genyen. Ou konprann? So, apre sa mwen izole tèt mwen de anpil moun. M deja yon kote mwen izole, ok? Mwen yon kote ke se mwen sèl ki la, avèk yon sèl moun ke m konnen. E mwen pa renmen bay moun pwoblèm, so m pa anmède moun sa a tou. So m gentan yon kote ki izole, moun ke m pale ansanm avè yo a, se ke nan telefòn. Nan telefòn, ou konprann, pafwa m menm rive yon kote ke m pale anpil, e m pa janm pran tèt mwen pou yon moun ki pale anpil. Mwen vin tounen yon moun ki pale anpil paske grenn moun, de twa moun sa yo ke m ka nan telefòn ansanm avè yo a, si m gon bagay k ap travèse m, se kòmsi m vle kenbe nan telefòn nan pou 2 zèdtan. So, mwen di a tèt mwen yon jan izole. Epi gen moun ke yo ka still vle pale ansanm avè m, mwen rete lwen yo. Paske m pa vle yon konvèsasyon ki vini epi mwen vin irite. Paske youn nan lòt sentòm yo ankò, mwen irite fasil. Fasil, fasil, fasil. So, sa youn nan rezon m rete lwen. Ok? So, imajine w, se konsa mwen ap viv chak jou, kote mwen izole tèt mwen, epi kounye a m pral yon kote, kote ke se kay yon moun ke m pral fè ladesant, ok? M di nou sa. Epi m jis santi ke kèk bagay pral chanje. M pa tèlman panse sou sa, pou m ban nou verite a. Men m jis konnen ke sa pral rive. Like, kòmsi nanm mwen gentan santi ke sa pral rive. Epi, sa rive yon trigger pou mwen. Kèk lòt bagay ankò. Pandan se tan ke m t ap prepare m nan, gen bagay ki pa pase jan m te vle pou yo pase a. Sa ankò vin fè m irite, vin fè m low nan enèji mwen. Vrèman ba nan enèji mwen. Epi guys, pou m jwenn kote pou m fè videyo sa a, se te yon lòt pwoblèm ankò met sou li. So lè m resi rive kote m rive a guys, ah, tèt chaje, tèt chaje nèt. Epi pou dènye jou sa yo, m santi ke m tèlman fè yon bon travay avèk vlogmas. Bon travay la pa vle di ke pou sa m poste yo non. Paske bon travay la vle di ke mwen pa rate yon jou. Mwen konnen mwen poste ta, mwen poste vrèman ta. Li ka 8 è, 9 è, 10 è, se lè sa w ap lage yon videyo. Men m pa rate yon jou. E m santi ke waw, m pa ta vle rate yon jou. Ayayay. So, lè bagay pa pase nan fason pa m, jan m ta vle pou l pase a, sa tou li vin irite m. E l fè m santi ke m pa gen enèji. Videyo sa ke w wè m vin la m vin fè l la, m pa gen okenn enèji pou m te vin fè l. M pa sou sa menm. Men m konnen ke si m vle chanje jan m santi m, jan mwen an akò avèk depresyon, si m pa fè anpil efò pou m soti ladan, pou m fè dè aktivite ke mwen konnen k ap bon pou mwen, k ap fè kè m kontan, k ap fè m santi ke mwen akonpli, e k ap fè m santi m mye de sitiyasyon, de sa ki fè m santi mwen mal, si m pa fè sa, l ap rete jan l ye a. Ok? E m konnen ke jan depresyon an ye guys, se yon jou bon, yon jou pa bon, e m di nou sa deja. Mwen gen plizyè dèzane ke mwen santi m jan m ye a. Mwen toujou eseye pou m pa kite sa take over, pou m pa kite sa pran lavi m. Men youn nan bagay ke mwen fè anpil, ke m toujou eseye, se al nan gym nan, al fè ti egzèsis mwen. Sa se yon bagay ki te enpòtan pou mwen anpil. E m gen lontan m pa fè yon ti egzèsis tou. So sa e youn nan bagay ki anmède m yo, paske pafwa m santi kò a lou, Epi m di, si m te fè yon ti workout, m t ap pi lejè, wi. M pa fè sa pou yon bon ti bout tan. Sa youn nan bagay ki ede m, but m pa fè sa. So, jodi a, tout bagay sa yo vin nan ide m, like, girl, kisa w ap fè? Kisa w ap fè pou amelyore, pou santi w mye? Anyway, guys, today was rough, okay? Stop. Today was rough. E on top of everything, nan tout bagay k ap pase yo, e ti nyès mwen toujou la ansanm avè m. So se responsablite pa m li ye, 100%. So si m pral yon kote, gen nenpòt sa m ap fè a, fò m fè yon espas pou m konnen kòman m ap take care l pandan m ap fè sa a. You know, kisa l ap fè tou, kòman l ap ye, kòman l ap santi l, tout bagay sa yo. So, sa vin yon lòt responsablite, yon lòt chay pou m pote ankò. And today was just rough, guys. Today was rough. So, videyo jodi a, m pa vle fè li long. Mwen pa t fin konn egzakteman sa m ap di nou yo. M p ap ban nou manti. Mwen te jis vini pou m pale. Pou m pale jan m santi m, kijan jodi a ye, e kijan mwen santi mwen ye avèk depresyon k ap travèse m nan. Ok? Men, lè m te lage videyo a, m gen yon moun espesyalman ki te inbox mwen, ki di m konsa ke, oh, jan w ye a, sesi sela, li vrèman mal, mwen ta rekòmande pou w al wè yon terapis. Lè m te fin lage videyo a, guys, e mwen lage videyo a ak tout konesans mwen konnen ke kisa m vle di avèk kòman mwen vle parèt. Paske m se yon moun ke m pa tèlman renmen lage videyo paw pou okenn rezon. E se sa mwen fè pou metye, like mwen se yon terapis. Ok, so gen anpil bagay ke mwen gentan konnen. E anvan w di ke si w se yon terapis, poukisa ke ou gen eksperyans depresyon? Nou tout ka fè yon eksperyans, paske sa se yon eksperyans imen li ye. Nou tout gen bagay k ap travèse nou. Èske sa ap limite m pou m ede kliyan mwen yo? Non, li pa limite m pou m ede kliyan mwen yo menm. Ok? Mwen still fè travay mwen. Lè kliyan yo vini, sa yo vle pou m ba yo a la, sa yo bezwen nan sesyon an, nan terapi sesyon an, mwen ba yo l. Ok? E se kesyon m toujou poze yo tou, m toujou di konsa ke, èske w santi ke n ap fè yon bagay la ki ap ede w? Paske si w di m non, something is not working, ou pa bezwen vini ankò. E genyen tou, m pa konnen si se yon lòt rezon, but pafwa si yo wè sa pa travay pou yo oubyen si yon bagay ke mwen di sa l ye a, yo pa retounen ankò. And that's okay. Paske m gen plis moun ki rete ke sa ki ale. Ou pa ka kenbe tout moun, ok? And that, sa se pati nan travay la. So, sa pa rete m pou m ede moun, e sa pa rete m tou pou m pa ta gen pwoblèm pa m tankou imen. Rezon ke m ap di tout sa, lè moun nan te di m sa, li di konsa ke yo rekòmande w al wè terapi, m gentan konnen sa. M gen eksperyans wè terapi. Bon, m te di sa nan videyo a. M te di ke m gen eksperyans sa nan terapi lè m te nan kolèj paske yo bay li gratis. E aprè m fin gradye kolèj tou, m te fè yon bon ti bout tan m pa ale. Men, mwen resamman, mwen kòmanse al nan terapi. So, mwen gentan, mwen konn bagay sa yo. Mwen konnen kèk bagay pou m fè. Men se imen nou ye, gen de bagay ki still parèt nan lavi nou. E gen de bagay tou ou still ap eseye geri de yo menm. Ok? Mwen still gen plan pou m fè yon videyo mwen pale plis sou depresyon. Ok, m ap kontinye pale nou de sa. Men jodi a, m te jis vle di nou, se yon jou kote mwen santi mwen gen eksperyans sa a. Mwen pa pote anpil pou nou jodi a, mwen jis pote eksperyans mwen jodi a. Anyway, this is it. N a wè ankò pou Vlogmas nimewo 9. Ok? Mèsi dèske ou rete branche pou tout Vlogmas sa a. Mwen apresye nou anpil, anpil. Kontinye rete branche, kontinye sipòte m. Epi, n a grandi ansanm. Si nou gen kesyon, pa ezite poze kesyon yo. Di m sa nou vle wè plis nan lòt videyo ke m ap fè de depresyon. Epi, m ap byen ranje enfòmasyon sa yo pou m lage pou nou. Ok? M ap byen mete yo nan lang kreyòl la, byen prepare pou m ka lage yo pou nou. So, mèsi. N a wè ankò nan yon lòt videyo. Bye!.